Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan rantre lakay nou avèk yon lòt videyo. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi ak tout ansyen abòne m yo k toujou like, pataje, kòmante. Byenveni ak tout nouvo abòne sou chanèl Dede Frandita. Jodi a mwen pote yon zen pou nou e zen sa gen 3 gran kreyè ladan l ki se Bedjine ki mèt zen an. Paske se daprè fanatik ni Florence ni Blondedy se Bedjine ki tire pwen an. E dezyèmman nou gen Florence epi avèk twazyèmman nou gen Blondedy Ferdinand. Nou konnen medam sa yo se depi w di etchemay kounyela ou wè medam sa yo. Ann al pase nan videyo a. Hey! Fame Studio. It's magic, baby. Defwa menm konn rive panse. Mes amours, nou pa mande m koze zenyèz yo. M espere ke nou tout vin avèk chèz nou pou n chita paske zen sa tèlman pwolonje la, menm petit a gentan twò long. Tati Bedjine, le jour même que Florence lage mizik li a, gen yon pòs ki fèt. M pral pote pòs la pou nou wi! Hey! Ebyen, Tati Bedjine, nou konnen Tati Bedjine, pou kounye la, se youn nan vwa feminin k ap sonnen, k ap rezonnen, timoun kou granmoun, menm blan Bedjine fè chante kreyòl, paske nou konnen li gen lirik, li gen stil, li gen vwa. Donk se yon moun, tout moun anbrase, tout piblik la anbrase, Bedjine gen fanatik ni tout bò. Ebyen, Lè mizik Florence lan fin lage nou konnen se dekonekte, Bedjine fè yon pòs, epi nan pòs la, humm. Bedjine fè pòs lan pou l valorize Danola epi li fè yon deklarasyon nan pòs lan, se deklarasyon sa ki pral lage ni lame Flo Nation ni lame Blondinetò nan dèyè li. Kounya lame sa fè yon sèl pou yo manje Bedjine. Gen anpil kòmantè m pote pou nou, e an menm tan tou mwen pote pòs Bedjine fè a. Kounye la ou te tap chache pòs sa sou Facebook avèk epeng, avèk loup, ou pap jwenn li, paske Bedjine kouri efase l tèlman 2 kan sa yo resi mete men dan la men pou yo devore Bedjine aprè deklarasyon sa l fè a. Gen nan nou k gen dwa poze tèt nou kesyon pandan m di Danola, Dede, kiyès ki Danola? Nou sonje mizik ki di konsa, Se premye fwa a a a Se ti dam sa. Ann ale! Vwala, sa se sa Bedjine te ekri, li mete yon mizik, yon screen ki gon mizik Danola, epi li di, Waw! Malerezman nou plis kwè nan pwomote zen, nan pwomote moun ki pa gen talan. Hehehey! Nan dekouraje atis kap fè travay pozitif antouka bon bagay Danola fonse fonse sa se sa Bedjine te poste kounye la fanatik ni Blondedy Ferdinand ni Florence santi yo estomake paske li di Li di moun yo, n ap pwomote moun ki pa gen talan, n ap dekouraje atis k ap fè travay pozitif. Bon, la mwen menm mwen pa wè non ni Florence, ni Blonde, men fanatik yo twouve se a medam yo l ap pale. Mwen pral li kèk kòmantè pou nou, sa se sa m pi renmen an mwen menm paske depi m al anba yon zen se kòmantè m al li an premye. Yo di Bedjine ti pawòl wi. Yo tèlman di Bedjine pawòl, Bedjine retire pòs la te fè a. Kounye a ou te tap chache pòs sa sou Facebook avèk loup, ou pap jwenn li paske Bedjine souye bouch li atè. Li di jamè li pap janm pale de koze atis paske fanatik yo. M menm mande kote fanatik Bedjine paske Bedjine pa gon grenn moun ki defann li tèlman non. Humm, ann ale. Moun sa di, Kounya w jwenn viza, ou vin frekan wi ak djòl long ou an. Moun sa di konsa, Bedjine cheri, poze w, chache ran w. Genlè w panse w ka vin kanpe anfas Blondedy ak Florence. Si se sa bebe m ka fè w koule ak ma, ak bèk chofi w lan. Lòtrejou w tire pwen sou Blondedy ak Florence, n ap ba w 40 le jou w tire pwen sou Blondedy ak Florence, n ap ba w 40 jou jèn, n ap ba w 40 jou jèn. Kilè ou te tout atis sa? Hehey! Vin pale w, mete w ajenou sou moun. Mwen se ou Flo Nation jis nan zo. Atansyon! Rete. Kounyela, sa ki bèl nan bagay la, se ke ni Flo Nation, ni Blondinetò nou konnen se lèt ak sitwon, de kan sa yo, se tankou m ta di w, se de kan k pa kole, yo ini yo pou yo joure Bedjine. Mwen, m senatò, m renmen Blondedy anpil. Konsèy m ka ba w, pa al antre nan kan, kreye fanatik malad pa w. Depi w nan tire pwen, w ap tonbe mal, epi karyè w fenk kòmanse. Si w ap travay, jis travay, w ap sipòte yon moun, jis fè l san w pa pwovoke lòt. Gade kòman w fè fanatik sal, sal ou, se pòs la w oblije delete, men ou lach anpil tou wi. Mezanmi les amours, tèlman gen betiz, Bedjine kase figi mwen paske l pa dwe efase pòs lan, li efase pòs lan. Gen moun ki te menm poste figi manman Bedjine avèk yon, bon, kòm li efase, kòmantè sa yo efase, yo tèlman gentan ap antre nan vi prive Bedjine, Bedjine wè moun yo tèlman ap lage kèk bagay ki te pèsonèl deyò, paske ou pa konn kiyès ki fanatik moun sa yo ki blese, ou pa konn kiyès moun ki nan alantou, ki santi yo vekse, ni tou ou pa konn ki moun ki te gentan rayi w, ki kouri al bay dosye sou ou, li kouri retire pòs lan, kit sa moun yo te kontinye joure. Moun sa di, Kounya, jouk ou menm tou, ou bezwen pase Etche My Lord a la kapliska y ap, y ap konyen, y ap mete w atè tou dousman. Ou gen kòb fake, epi tout tou sal, m pral ekri mèt pwodui sa pou m konnen kòman w fè ba w pwomote pwodui sa. Paske w se yon moun sal, bò tèt ou rabòne, kòman w fè ap pote l fanm sal. Sa, se yon lòt foto. Aprè pòs lan, Bedjine kouri efase pòs lan, mwen te di nou sa deja. Li met yon foto, li met yon foto kote l ap pwomote biznis yon moun, l ap fè pwomosyon. Mezanmi, moun yo antre anba foto sa, se pa de betiz, moun yo kontinye joure l, nenpòt sa l lage la, moun yo kontinye joure l, paske yo pako fin pase fistrasyon sa Bedjine di an, yo pako fin di Bedjine betiz. Bedjine, kit Bedjine efase pòs lan wi, ou wè nenpòt, depi l lage yon foto, moun yo al joure anba l sou Facebook. Moun sa di, Bedjine, se Flo Nation avèk Natò ki sou nèt la. Mwen son Natò, ban m di w, siye bèk ou nan 17 pil ka plis ka, pa janm voye pwen ni sou Blonde ni sou Flo, nou pa ba w dwa. Nou pa ba w dwa sa, dayè nou konnen Blondedy pa konn chante, nou konnen Florence pa konn chante, siveye afè pa w, se Flo Nation ki gen dwa di Blonde pa konn chante, se Natòz ki gen dwa, gade de koze, ki gen dwa di Flo pa konn chante. Manman w, yo gen lajan pase w, ti viza ou jwenn lan, mezanmi moun sa te tèlman te ekri yon paragraf, j'avais pas beaucoup de temps, m te jis fè yon ti bout kòmantè paske moun sa te ekri twòp bagay, m pa konnen, zenyèz sa genlè se yon zenyèz ki gen tan. Paske yon zenyèz ki pa gen tan, ou pa ka rete anba yon bagay pou fè tout kòmantè. Ou wè zenyèz ki pa gen tan, li pito fè 7 kòmantè, ti bout pa ti bout. Men zenyèz sa gen tan, vant li te plen, li fin bay mari l ak pitit li manje, l ap fè kòmantè. Donk m pa gen tan pou m te pran tout. Ann kontinye. Moun sa di konsa, ou konn chante pase Blondedy? Ou kwè mwen wè lè w ap chante se kò w ap devore. Firet nan wòl ou. Facebook la se kan k ap dirije l, Flo Nation, Netòs. Si w vin kanpe anfas de medam sa yo nou menm fan malad n ap manje KO KO w. Mwen wè ou pa vle met kilòt, mwen Mwen tande w di y ap pwomote moun ki pa gen talan, ou s on moun, ou soumoun anpil wi baz. Èske se chyen ou èske se ke chyen ou souse oubyen te mouch ou bwè ki fè w vin soumoun konsa? Donk, madanm sa tèlman anvi met nan lavi Bedjine, li menm arive wè Bedjine pa met kilòt. Ben, sa m, ok. Bedjine ekri bagay lan, sensèman, bon, petèt li gendwa pa t panse si sa t ap pran tournure sa ki fè li ekri l. Paske, m pa ka kwè Bedjine ap gen bèl ti karyè l konsa ki fenk ap kòmanse pou l ta vin chache bif Florence avèk Blondedy. Non, non sa m pa kwè l. Paske Bedjine ap byen kalkile, medam sa yo, ou konprann? Pa gen rezon pou l gen bif avè yo. Moun sa di, nou wè kòman nou ini nou pou nou joure li? Poukisa nou pa ini nou konsa poun sipòte tout atis ki gen talan yo? Se konsa nou ka ede yo avanse bann asalòs malikong. Antouka Bedjine pran anpil betiz, gen moun ki kòmanse met vi prive Bedjine deyò, sak fèm di sa se paske Bedjine aprè 3 kòmantè m te fin li, m gen enpresyon Bedjine tou te wè kòmantè sa yo, Bedjine di humm bal efase bagay sa pou sa pa rive pi lwen e kit sa, m panse ke l fè yon bon bagay paske si l te kite pòs lan kontinye malgre tout joure yo, fanatik te pral fè tèt Blonde, yo te pral fè tèt Florence. Founa pwomotè moun medam sa yo te pral lage nan kò Bedjine, jwèt la tap bosal. Men nou pap bay tèt nou manti, pòs li fè a pa gen, li pa di okenn moun. Bon, fanatik 2 medam yo fache, se yo ki konnen. Men tou, nou konnen Bedjine se yon talan li konn chante epi Danola tou gen bèl vwa, yo konn chante. Ok, sa se pou moun kap di nan kòmantè yo ke Bedjine pa konn chante. Non, nou pa ka di sa paske li konn chante, nou konnen l konn chante. Moun sa di, An nou fè l gras souple, li pap fè sa ankò. Sèl konsèy m ap bay manzè, lè w se atis ou wè anpil moun kanpe avè w, gen bagay ou pa di, paske menm moun sa yo ki kanpe avè w la pa bliye se ke yo nan yon lòt kan ou pat la avan. De tout fason, m ap redi l ankò si Bedjine te panse bagay sa te pral rive lwen konsa, m garanti l genlè pa t ap fè pòs lan paske l pa t panse si 2 medam yo t ap leve. Bon, m sezi m wè se jou mizik Florence lan lage pòs la fèt. Se sa k fè anpil moun tou te di se avèk Florence avèk Blondedy l ap pale, se a 2 medam sa yo l ap pale. Pòs lan genlè jis fèt nan yon move lè, nan yon move moman ki pa apwopriye ki fè sa vin konsa. E m espere ke Bedjine e pa demoralize. Moun sa di konsa, Bedjine Haiti, epa w te efase pòs la komè, sa w ye? Ou panse w ka bif ak nou boo, ret nan liy ou tande boo. Mwen te byen renmen w, kounye a ou fè m ap sakrifye w sou yon kwa. Pòs malerèz la pat gen, pat gen, pat gen yon bagay ki si grav ke sa pou l te jwenn tout betiz sa yo. Bon mwen sa se pwen, se pwen avi pa m. E dayè li pat mete ni Blonde, li pat mete ni Flo. Li te jis jeneralize, li, non, li pat jeneralize, li te pale globalman. Paske nou wè vrèman gen anpil jèn ki gen talan, men ki pa jwenn posibilite, ki pa jwenn yon ti pous pou yo al devan. Antouka, m swete ke sa pap kontinye, pawòl anpil sa pap kontinye, paske si l kontinye, nou konnen 2 medam sa yo, e yo gen pwomotè, pwomotè medam sa yo ka leve nan kò ti malerèz la, Bedjine gen dwa pako prè pou l pran frap entènèt, bon, ke m panse ke sa rive la, li efase pòs lan, ke sa rete la menm, nou konnen kòm djòl, kòm mwen son zenyèz ki renmen fè zen an mache, m pote l pou nou, ok? Lè w fin tande zen an la, al mande yon ti vwazin ou oubyen matlòt ou èske l te konn zen sa. Si l pa konnen l, voye link chanèl la ba li. Babay. Babay! E mèsi a ou menm ki te konsakre m yon ti tan pou te tande e gade videyo a. Mwen renmen nou anpil a yon lòt fwa. Babay.